Kot Labanyè? Kot Jed Wilme? Kote menm Ti Kouto? Kot Jed Makenzi? Kote Grenn Sonnen? Kot Ravix? Mesye, nou te piti anpil nan nou. Mwen menm, sa yo pase devan je m. Mwen wè tout bagay. Sispann fè val, sispann vèse san inosan, sispann fè kadejak sou fanm, sispann touye moun. Mesye, mesye, bagay la pa p ret konsa. Bagay la pa p ret konsa. Paske an 2004, nèg sa yo te pwisan. Trè pwisan. E sonje bay 3 dat la, 2004, 94, 2024. 2004, 94, blan vini, li mare FWAP. Li mare FWAP, FWAP t ap touye moun, FWAP t ap bay pwoblèm. 2004, blan vini, li mare chimè. 2024, Aah! Netwayaj la pral fèt. M ap di dyaspora a, tande byen, fè ekonomi. 2024 la p ap dous non. Tande, l ap vrèman, sitou pou Etazini. Paske sonje sa, gen yon bagay k ap pase Etazini. Tout moun p ap konn sa pou yo fè. Paske sa pa fèt toutan. Sa pa fèt fasil. Tout moun pral sou tansyon. Gon bagay k ap pase Etazini. Mwen menm m ap di dyaspora a, moun ki pati nan Biden yo, e nou ka al lekòl. Dayè nou gen kat travay, nou gen kat, nou gen food stamp, gon pakèt bagay nou gen, gon 400 dola yo ba nou chak mwa. Mezanmi aprann yon bagay. Paske lè n tounen Ayiti fòk gon transfè de konesans ki fèt avèk jenès ki anba a. Gen de pèsonalite w ap tande k tonbe sibitman. Se kounye a yo pral di se moun ki manje yo. Se egregò a wi ki pral poze yo kesyon. Ok. Ou pa konprann? Se egregò a. Ou konprann? E sa fè mwen menm, tande byen, m ap pwone, je prône une nouvelle classe d'hommes éclairés pour Haïti. Lè w wè m ap bay jenès la kaye, ba yo valiz. Gen de nèg mwen wè k pè, mesye, m pa gen ide politik. Mwen menm se yon misyonè m ye. M te gen chans fèt Site Solèy. Ebyen frè m yo, ti jèn yo, m ta renmen yo kenbe lekòl. Poukisa? Paske nouvèl jenerasyon an, nou bezwen dèzòm eklere, dèzòm letre. Paske m wè nou pè, anpil nan nou pè mesye, nou pa bezwen pè. Ok? Mwen kreye fondasyon an se dyaspora ki te ban dèyè m. Dayè dyaspora, dayè gon bagay m pral fè la. Mwen gen asosyasyon pechè, Lili Akayè. Lè w pran apèl, mwen gen materyèl mwen pral ba yo. Zen, mwen pral ba yo de materyèl pou yo fè lapèch. E m pwofite salye yo tou. An menm tan, nou gen valiz yo pou n bay bòs k ap travay, k ap fè benevola nan kanal Wanament la. Valiz yo Ayiti deja wi. Jodi a n ap di Remi Oseyan e Wanament, Wideline, ok, valiz yo la deja. E n ap jwenn nan yon semèn ankò, m ap voye valiz yo ba nou pou nou bay chak bòs ki se pè de fami, mè de fami, k ap travay gratis nan kanal la, fè yo kado valiz pou pitit yo al lekòl. Mwen gen 1200 valiz ki la. Mwen gen asosyasyon k mande m. Mwen gen Site Solèy pou m voye. Mezanmi li pa anpil, men se moun ki pi fèb yo. Paske gen de timoun se nan sachè nwa yo mete 2 kaye. Ebyen si m bay timoun nan yon valiz, sa k pi fèb yo, sa k pa kapab yo. Jodi a m ap voye yon panse bay vèv, yon pakèt jèn fi ki te madan polisye. Polisye sa yo mouri nan egzèsis fonksyon yo. Mwen kite 100 valiz pou 100 jèn sa yo. Gen 100 madan polisye mwen gen non yo. Fondasyon an gen non yo, gen nimewo telefòn yo. Fondasyon pral rele nou. Y ap ba nou valiz ki gen kaye, plim ladan yo. Pou n voye pitit polisye sa yo ki te mouri nan egzèsis fonksyon yo. N ap bay timoun sa yo valiz pou y al lekòl. Paske nou p ap dakò pou nèg a zam vin tiye papa yo, nan egzèsis fonksyon yo, pou pitit polisye sa yo al tonbe nan delenkans jivenil, pou pitit polisye sa yo al tounen bandi. Fondasyon Jewova Lova Toussaint ap ba nou valiz pou nou kenbe lekòl. Dayè, Sonthonax te ba nou zam. Ebyen, mwen menm, mwen kwè sa. L'émergence d'Haïti, se atravè ledikasyon. Les enfants d'abord. E sa k fè jodi a, m ap voye yon siyal bay detraktè m yo. Mesye, nou pa konnen m. M se yon filantwòp. M se yon imanis. Lè m ap pale de mistik, m ap pale de dwa antanke avoka, men pati imanite a, li trè devlope lakay mwen. Paske men sa m kwè, que sert-il à un homme d'avoir possédé le monde entier s'il n'arrive même pas à aider ses semblables? Jodi a m ap di dyaspora a, ann ede anba a. Jodi a, ann wè si n te ka mete yon sant pwofesyonèl kominotè, ann bay jèn yo de fòmasyon 4 mwa. Nan gradyasyon yo, n ap ba yo enstriman e pou karelaj, enstriman, bwat zouti pou plonbri, bwat zouti elektrik. An nou eveye dezi d'apprendre, dezi de fòmasyon. Labanyè, kot Jed Wilme, kote menm ti kouto, kot Jed Mackenzie, kote grenn sonnen, kot Ravix. Mesye, nou te piti anpil nan nou. Mwen menm, sa yo pase devan je m, mwen wè tout bagay. Sispann fè val, sispann vèse san inosan, sispann fè kadejak sou fanm, sispann touye moun. Mesye, mesye, bagay la pa p ret konsa. Bagay la pa p ret konsa. Paske an 2004, nèg sa yo te pwisan. Trè pwisan. E sonje bay 3 dat la, 2004, 94, 2024. 2004, 94, blan vini, li mare fwap. Li mare fwap, fwap t ap touye moun, fwap t ap bay pwoblèm. 2004, blan vini, li mare chimè. 2024, Aah! Netwayaj la pral fèt. M ap di dyaspora a, tande byen, fè ekonomi. 2024 la p ap dous non. Tande, l ap vrèman, sitou pou Etazini. Paske sonje sa, gon bagay k ap pase Etazini. Tout moun p ap konn sa pou yo fè. Paske sa pa fèt toutan. Sa pa fèt fasil. Tout moun pral sou tansyon. Gon bagay k ap pase Etazini. Mwen menm m ap di dyaspora a, moun ki pati nan Biden yo, e nou ka al lekòl. Dayè nou gen kat travay, nou gen kat, nou gen food stamp, gon pakèt bagay nou gen, gon 400 dola yo ba nou chak mwa. Mezanmi, aprann yon bagay. Paske lè n tounen Ayiti, fòk gon transfè de konesans ki fèt avèk jenès ki anba a. Gen de pèsonalite w ap tande k tonbe sibitman. Se, kounye a, yo pral di se moun ki manje yo. Se egregò a wi ki pral poze yo kesyon. Ok. Ou pa konprann? Se egregò a. Ou konprann? E sa fè mwen menm, tande byen, m ap pwone, je prône une nouvelle classe d'hommes éclairés pour Haïti. Lè w wè m ap bay jenès la kaye, ba yo valiz. Gen de nèg mwen wè k pè, mesye, m pa gen ide politik. Mwen menm se yon misyonè m ye. M te gen chans fèt Site Solèy. Ebyen frè m yo, ti jèn yo, m ta renmen yo kenbe lekòl. Poukisa? Paske nouvèl jenerasyon an, nou bezwen dèzòm eklere, dèzòm letre. Paske mwen nou pè, anpil nan nou pè mesye, nou pa bezwen pè. Ok? Mwen kreye fondasyon an se dyaspora ki te ban dèyè m. Dayè dyaspora, dayè gon bagay m pral fè la. Mwen gen asosyasyon pechè, Lili Akayè. Lè w fè yon apèl, mwen gen materyèl mwen pral ba yo. Zen, m pral ba yo de materyèl pou yo fè lapèch. E m pwofite salye yo tou. An menm tan, nou gen valiz yo pou n bay bòs k ap travay, k ap fè benevola nan kanal Wanament la. Valiz yo Ayiti deja wi. Jodi a n ap di Remi Oseyan e Wanament, Wideline, ok, valiz yo la deja. E n ap jwenn nan yon semèn ankò, m ap voye valiz yo ba nou pou nou bay chak pòs ki se pè de fami, mè de fami, k ap travay gratis nan kanal la, fè yo kado valiz pou pitit yo al lekòl. Mwen gen 1200 valiz ki la. Mwen gen asosyasyon k mande m. Mwen gen Site Solèy pou m voye. Mezanmi li pa anpil, men se moun ki pi fèb yo. Paske gen de timoun se nan sachè nwa yo mete de kaye. Ebyen si m bay timoun nan yon valiz, sa k pi fèb yo, sa k pa kapab yo. Jodi a m ap voye yon panse bay vèv, yon pakèt jèn fi ki te madan polisye. Polisye sa yo mouri nan egzèsis fonksyon yo. Mwen kite 100 valiz pou 100 jèn sa yo. Gen 100 madan polisye mwen gen non yo. Fondasyon an gen non yo, gen nimewo telefòn yo. Fondasyon pral rele nou. Y ap ba nou valiz ki gen kaye, plim ladan yo. Pou n voye pitit polisye sa yo ki te mouri nan egzèsis fonksyon yo. N ap bay timoun sa yo valiz pou y al lekòl. Paske nou p ap dakò pou nèg a zam vin tiye papa yo nan egzèsis fonksyon yo, pou pitit polisye sa yo al tonbe nan delenkans jivenil, pou pitit polisye sa yo al tounen bandi. Fondasyon Jewova Lova Tousen ap ba nou valiz pou nou kenbe lekòl. Dayè, Sonthonax te ba nou zam. Ebyen, mwen menm, mwen kwè sa. L'émergence d'Haïti, se atravè ledikasyon. Les enfants d'abord. E sa k fè jodi a, m ap voye yon siyal bay detraktè m yo. Mesye, nou pa konnen m. M se yon filantwòp. M se yon imanis. Lè m ap pale de mistik, m ap pale de dwa antanke avoka, men pati imanite a, li trè devlope lakay mwen. Paske men sa m kwè. Que sert-il à un homme d'avoir possédé le monde entier s'il n'arrive même pas à aider ses semblables? Jodi a, m ap di dyaspora a, ann ede anba a. Jodi a, ann wè si n te ka mete yon sant pwofesyonèl kominotè, ann bay jèn yo de fòmasyon 4 mwa. Nan gradyasyon yo, n ap ba yo enstriman e pou karelaj, enstriman, bwat zouti pou plonbri, bwat zouti elektrik. An nou eveye dezi d'apprendre, dezi de fòmasyon.